M bay, m bay, m remèt nèg yo materyèl yo. Mete l nan koulwa pou yo, mwen m bay vag, m kite sa. M ap wè si m pap viv aprè lapolis. Ou konprann, m remèt yo sa, m remèt yo tout ba yo nèt. M remèt yo tout. M ap wè si m pap viv. M remèt yo tout materyèl yo nèt. Yo mèt pote l ba bandi kounya. Yo mèt al bay bandi yo l kounya. Mwen m pa bezwen l ankò. M bay vag. Bonjour bonsoir la famille Anpil moun ap rele m pou di m ke yo sous le choc Ben oui vous avez raison paske e lè w ap gade jan d'imaj sa yo a propos de vilaj men juste avant il faut vous dire que e se emisyon n ap fè yo se de edisyon spesyal sou chanèl la paske sitiyasyon an li trè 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 konplike o nivo de vilaj de Dieu Pa pou les bandes armées en ce moment, men se pou lapolis. Ebyen fò n di ke anpil polisye pran nan yon pyèj nan kad operasyon ke yo t ap mennen epi sèten manb de la popilasyon daprè sètèn enfo qu'on a pu recueillir ebyen anpil moun nan popilasyon an te sèvi yo de gid. Sètadi, men kote pou fè, men kote pou fè. Epi arive kèlke pa, ebyen, veyikil blende yo oubyen cha yo, yo kwense. E se nan moman sa a, yo vin pran mesye sa yo anndan cha la. Lòt enfòmasyon ki rive jwenn nou se ke polisye ki mouri yo, ebyen pa sèlman sa, paske genyen anviwon 3 polisye ankò ki nan men nèg vilaj yo, nèg sa yo poko mouri men anfèt yo a leta mò. Men tande byen, m pral eksplike nou pou n di ke èske leta pa mechan. W ap gade pou wè genyen 2 polisye ki ap plenyen. Le cri du directeur départemental de l'Ouest paske lè nèg yo te anndan an, Nèg yo fè prèske 2 zèdtan avèk yon radyo kominikasyon ap mande bakòp, ap mande èd. Pa gen èd. Anpil moun te kapab mande tèt yo lè w ap fin tande vòys sa a pou di, èske se yon fim k ap jwe? Men nou sòm an plèn reyalite. Une réalité si tragique dans ce pays. Ekoute byen, nou pral pèmèt ou tande kèlke vòys. Vòys, kote ke anpil polisye yo menm yo di yo pral pase a laksyon. Ekoute byen, jounen jodi a la a, e pandan wikenn nan nou ta kapab di bagay yo kapab konplike nan vilaj. E viktwa sa a, mesye vilaj yo fè a, èske se pap yon viktwa ki kapab koute, m pap di mesye bandi yo non, men popilasyon an trè chè. Paske si bagay la vrèman mare, nèg yo ka gentan jwe pye yo. Men m santi ke kapab gen yon masak o nivo de Vilaj de Dye. Mwen fè analiz sa a e m chita sou yon pwen toutafè evidan pou m di nou sa. Se pa rapò ak voice mwen tande yo, kote ke genyen sèten polisye ki yo menm pale. E polisye yo fè konnen ke moun anndan vilaj la anpil nan moun sa yo patisipe nan krim sa yo. Yo fè konnen ke se le moman pou pa pran ankenn lòd nan men Léon Charles. Tout polisye pral fè yon sèl e yo lanse iltimatòm nan pou tout polisye antre nan vilaj la. Yon lòt kote yo fè konnen tout moun anndan an pa inosan. Se popilasyon an, se pa mwen k ap pale, se nou pral tande voice lan ki pran nèg yo. Donk, attendez-vous au pire, se sa. Donk pa gen kesyon òganism k ap defann dwa moun ki pou al pale ankò, kèlkeswa sa k rive a, li rive. Mesye, bagay la kapab grav. Ann tande sèten voice dabò, n ap wè kote polisye ap plenyen, dede yo k ap plenyen, yo mande èd, yo mande bakòp, yo pa t ka jwenn bakòp a tan, se sa k fè nèg sa yo, yo pèdi lavi yo. E ke lòt polisye sa yo menm ki sèmante sou vi yo, yo tout ap fè yon kò pou desann nan vilaj la. Ti bebe pa epanye, jenn moun pa epanye, vyeya p ap epanye. Ann tande. Yon ti chaj nan menm mesye, tout zanmi ke map rele, tout zanmi map rele mesye pou rele komisarya, pou rele yon komisarya ki pre pou yo voye yon fò pou nou mesye, jiska prezan nou kanpe la menn, e pandan se tan ke bandi menm ap mache sou nou pou tiye nou mesye, bandi ap mache sou nou pou nou tiye, pandan se tan m gen madanm, m gen pitit mesye, kisa n vle m fè, kisa n vle m fè, mwen m tou di nou sa mesye, depi pa gon ranfò ki vini la nan mwens ke 30 minit la mwen map fizye tèt mwen m fin ansanm avèk sa, m pap kite bandi fizye m mwen menm, m pap kite bandi fizye m, m swete nou fè mesaj la pase pou mwen mesye, fè mesaj la pase pou mwen mesye. Mesye nèg ki ka rele anmwe, rele anmwe non mesye nan tèt nèg sa yo mesye ka rele anmwe mesye. Map kopye radyo a la mesye, popilasyon an anvayi wi mesye. Popilasyon an anvayi blende a pou yo mete dife sou polisye yo anndan mesye. Nèg ki ka rele anmwe, rele anmwe non mesye pou nou wè si nou ta sove polisye yo. Nou gen polisye atè deja k mouri. M ap kopye radyo a m anvi mouri mesye. M anvi mouri mesye. M anvi mouri wi mesye. Gen polisye atè ki gentan pran bal ki mouri mesye. Men popilasyon an anvayi blende a pou yo met dife ladann ankò wi mesye. Mesye nèg ki ka rele anmwe, rele anmwe non. Nèg ki ka gen nèg kontak laprès, rele laprès non mesye. Mete yo okouran fè nèg yo konnen ki mizè y ap fè polisye yo pase anndan non mesye. Se mizè yo eta majò ap fè nèg yo pase anndan wi mesye. Kote pil kaka blende yo ki gen an. Voye blende al fout ranfòse nèg yo anndan non mesye. E pa posib non mesye. Pou polisye yo ap pa fout pran bal anndan an konsa non mesye. Nèg ki ka rele anmwe, rele anmwe non mesye. Rele anmwe non mesye. Mesye, m pral di nou yon bagay, y ap fè mede fè operasyon sa yo. Gon lè, m jwenn ak chèf la, m di chèf la, tip d'operasyon sa yo pa bon non, paske jan y ap fèt yo pa bon, paske anndan machin blende yo pa, machin blende sa yo, yo pa adekwa pou fè bagay sa. Nèg yo fè pyèj anndan. M ap pale a Vivendè, m di Vivendè, ale, dènye lè, m wè vandredi, yo kwa, non, jedi a. M di, non, mèkredi, m di Vivendè, anndan an pa bon non. Li di konsa, li menm ankò k ap eksplike jan anndan te nan blende, m di misye, yo, di nèg yo blende jan sa pa fèt. Nèg yo gen 2 zè de tan, mesye, ap rele bakòp, mesye, Vivendè sèlman k potko mouri. Gentan gen 4 swat ki te mouri, 3 ou 4 swat ki mouri deja. Misye ap rele bakòp pou yo ba l bakòp. Pandan 2 zè tan radyo nan men nèg, mesye. Pa gon nèg ki voye, pa gon nèg ki voye pou voye bakòp ba nèg la. Nèg la mouri, mesye. Epi, e kaka y ap fè nan peyi a menn? E kalòp y ap fè nan peyi a menn? Salopri nèg y ap fè nan peyi sa menn? Bon, mwen anfòm, si nou wè m pa t pran apèl yo, m te un peu choqué. Oh! Depi a 4 è di maten m ap mande bakòp, m gen nèg ki blese nan blende lan menm. Yo pa janm vin ban m bakòp. M gen 3 nèg ki mouri. Popilasyon an lapide nèg yo. Popilasyon anndan an wi. Mesye dam, se popilasyon anndan vilaj la wi. Lè m di w anba pa gen inosan an, pa gen inosan non. Se popilasyon anndan vilaj la wi, ki mete ansanm avèk nèg 5 segond yo wi, ki desann pran nèg yo wi. Ki desann pran nèg yo wi. Ki desann al fè nèg yo desann blende a wi. Ki anvayi blende a k pran nèg yo wi frè. Konprann? Se popilasyon an wi, popilasyon anndan vilaj la wi. Popilasyon anndan Vilaj de Dye wi, ki pran nèg swat yo wi, ki pran nèg yo anndan wi. Y ap di anndan vilaj gen inosan. Se yon jenosid pou yo fè anba a. Depi talè a la, depi talè a la te dwe gen konbyen grenad yo lage anndan an wi. Reziyen nou pèdi kò nèg yo. Se pou nou reziyen nou pèdi kò nèg yo. Epi tou sa k pou fèt al fèt. Nou kraze vilaj nou fini. Pa gen okenn chèf ki dwe ki vle pran responsablite sa a. Pa gen okenn chèf. Chak jou polisye ap mouri, chak jou polisye ap mouri. Lè polisye a mouri, li mouri li kite pitit, li kite madanm, anyen pa janm regle menn. Anyen pa janm regle. Se mwen ki pou di nou wi mesye. Talè a la m di w konsa, yo pran, nou pran yon nèg la, CP pap ban nou yon moun, al DDO ansanm avè l. Lè m rive DDO, m kwaze avèk responsab bim nan. Nou kwaze avèk responsab bim nan. Li pa vle resevwa misye non. Li pa vle resevwa nèg la non. Yo pè. Yo pè pran responsablite yo. Nèg la te nan yon machin menn. Te nan yon Nissan gri. Pathfinder. Mesye, bagay la rèd. Bagay la rèd wi frè. Chak jou wi Bondye mete. Chak jou Bondye mete polisye ap mouri menn. Men kounya men nèg yo gen blende nan men yo. Y ap fè elòj ti lapli jeneral la yo pran yo gen blende. Men blende ti lapli men blende entèl men blende entèl. Sa vle di kisa? A vle di polisye ap mouri, y ap touye polisye chak jou, epi tou depi talè la, anndan pa sote la, boukannen nèg yo anndan, reziyen n pèdi kò polisye yo, epi tou nou kraze anndan, nou fini ak sa. Hein? Nou kraze ak sa, nou kraze sa. Vilaj la, ke vilaj la pa egziste ankò. Ke vilaj la pa egziste ankò. Pa gen okenn chèf ki vle pran responsablite sa. Pa gen okenn chèf. Sa vle di twòp nèg sa yo, nèg y ap travay, nèg sa ap travay pou yon gwoup de nèg nan lapolis avèk nan gouvènman an. Se sa wi. E polisye stil ap tonbe chak jou. Bondye chak jou, Bondye fè chak jou Bondye depi polisye desann anba yo touye yo, pa gen anyen. Pa gen anyen k regle pou polisye. Nèg sa yo ekip vòlè yo ye. Ekip vòlè yo ye. Nou pa bezwen lòd ankò, se goumen li ye. Wi. Nou pa bezwen lòd ankò. Se tout polisye desann anba pote boure. Zafè dwa de lòm. E pote boure. Mwen menm e desann m pral desann la. Pa gen batay ankò. Pa gen ranse ankò. Se pote boure. pote boure, nou pa bezwen lòd, nou pa gen danje ankò, se nou k danje tèt nou, se nou k ap mouri, e pote boure li ye, kolangèt manman tout sa k pa dakò yo, gyèt manman yo! Pandan batay sa t ap fèt la, fòk nou di ke to dan la matine, zòn Matisan an li te bloke. E Krisla te kontwole tout espas pa l la. Men Krisla li menm li pa t antre nan batay. Si n ta kapab di, li sanse neutre dans cette bataille. Imedyatman, yo debloke zòn sa a pou moun ki te deyò antre e pou moun ki ap sòti nan zòn Kafou pou kapab antre lakay yo tou. M ta kapab di se anpil kontantman. Se kòmsi ou ta kapab di tèt ou ke se fwontyè dominikèn ki ouvri e ke te gen yon pakèt Ayisyen ki t ap tann desizyon sila. Moun yo kontan pou yo kapab antre lakay yo. Kounya la, ki sa k pase? Polisye mouri nan sikonstans sa a. Le chef de l'Etat, il a pris la parole en direct. Menm lè se te yon deklarasyon pre-anrejistre, men m panse ke deklarasyon sa yo te do fon kanpe li epi entèveni an urgence. Polisye mouri nan kad operasyon. Le prezidan de la repiblik li pran pawòl pou ap pale de yon seri de dosye pou lenstan ki na pa two denpòtans nan moman nou ye a. Lè yon bagay konsa rive nan nenpòt lòt peyi nan mond lan, se eta durjans ki dekrete sou zòn sa. Men elas, se pa sa nou wè. Fiziyad fèt an Frans, le prezidan Macron a pris la parole et son équipe pou di kisa ki dwe fèt pou ke lapolis kapab mobilize davantaj, rele GIGN, rele tout fòs ki nan lapolis lan pou kapab mete ansanm. Fiziyad fèt Ozetazini, se la menm choz. Men, anfèt mesye le prezidan, je vous condamne, menm si ou pase a pye jwen sou dosye sila, men, m panse ke sa, sa ta dwe sisite yon reyinyon durjans oubyen yon priz de pawòl an urjans pou montre ke peyi a gen moun ki responsab ladann, gen chèf ladann. Donk, sa ki pase a, se kòmsi, bon, se kòm du vent dans la paille. Ça n'a pas trop d'importance pour vous, monsieur le président. E kounya la, lè anpil moun ap gade yon bagay konsa, y ap di tèt yo kisa? Èske peyi sa a gen dirijan? Èske peyi sa a gen moun k ap panse ladan l? Bon tande byen, 5 polisye mouri. Nèg vilaj ap chante katamwa. Izo rale mask a gaz li, li mete. Li moutre tout zam ke l pran nan men nèg yo ki te nan cha a. W ap gade sou cha la, anpil nèg moute cha, y ap fè foto, y ap fè postè. Donk, se yon dezonè pou lapolis. E kòman repare sa n ta kapab rele jifle sila? Se sa. Sa poko janm rive yon jou pou ke lapolis mete mesye vilaj yo nan yon sitiyasyon pou yo reflechi. Wè a chak fwa gen yon bagay ki pase epi bon se kontantman se nèg yo k ap fè postè, nèg yo k ap ri. Anpil moun ki pa nan lapolis la yo wont, yo enkyè paske sa k pase a la a humm polisye yo te kapab mouri wi men pran yo an videyo montre kòman w ap imilye kadav yo se yon imilyasyon total pou lapolis e ban m di w Léon Charles. M ap konprann ke jounen jodi a la a sanble ke Normil Rameau te gen rezon lè l pa t vle antre nan yon seri de lojik pou al pete kout bal, ò li konnen ke fòs li limite. Gédéon Michel-Ange, ki te jist avan Normil Rameau, te konn pale sou dosye vilaj la pou di ke li p ap voye polisye l al mouri nenpòt ki jan. Donk ou menm jounen jodi a la a, ou fè yon lòt chwa. E chwa a, li gen anpil konsekans. E konsekans yo kòmanse twòp pou lapolis. Pa bliye m te di nou sa. E nou jwenn yon premye minis ki un peu depase par les événements. Un chef de leta ki dwa rasire, men sa poko rive. Nou poko wè rasirans lan. Kisa ki kapab fèt? Nou pa konnen. N ap tann. Men de tout manyè, jan m te di nou an, bagay la kapab konplike paske pa janm bliye. M toujou di nou sa, fòs legal l ap toujou gen rezon sou fòs ki ilegal. Nou wè sa k pase nan prizon Kwadèboukè, anpil prizonye mouri e finalman ryen. Kiyès ki mouri annapre? Anèl Jozèf. Sa vle di, nou konprann ke jounen jodi a la a, gen sitiyasyon ki te grav, menm si se pa t konsa, men yo te jwenn solisyon. Donk, pouvwa a an plas la, èske l ap prezève ce qu'on appelle une sorte de souveraineté nationale, dignité de peuple, paske nou konnen sa fè byen lontan dignité de peuple lan li pase anba pye. But, mwen m panse ke lè a rive, si nou pa kapab ankò, Si lapolis la pa kapab ankò, otorite yo pa pa kapab ankò, ke yo fè apèl ak yon fòs entènasyonal omwen pou vin ede rezoud pwoblèm sila. M konprann ke n ap jere souverènte nasyonal nou, dinyite nou. Men pa bliye m di nou bagay sa a li pase anba pye byen lontan. Que la paix puisse un jour s'installer dans ce singulier petit pays de nègres libres. Babay.